Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à mon canal de YouTube, Amos El Conquistador. Jodi a nou pral eksplike nou kèk anomali ki genyen atravè mond lan, kèk inegalite sosyal reyèlman ki egziste. Men petèt sa fè nan 15 lane ki te pase yo, m te di mal konprann e legliz se yon bon bagay, legliz ba w bon ansèyman, legliz ba ou yon bòn edikasyon. Ok? L'art de l'évangile, otreman di, anpil lar ak filozofi. Men al final, se prèske teyori. Ok, men sa m vle di pa la. Legliz ta ka konstitye bon bagay, mwen menm, se legliz ki pèmèt mwen, ki ban mwen yon bòn direksyon, paske mwen te vle tou. E, men al final, legliz bezwen de bagay nan men w. Legliz bezwen dim ou, e legliz bezwen konesans ou pou ka ansenye nan klas di dimanch pou li, pou ka pote leson pou li, avèk sèvitè yo. Men, gen anpil bagay legliz te ka fè atravè lemond ke legliz pa fè. Pandan legliz gen dè milya de dola sere, yo nan konkou, yo nan konpetisyon, anyway, san nome, san site non yo, e m pa byen pèsonalize legliz yo, sèlman m konnen, m gen sous e m gen prèv, legliz gen anpil kòb sere. Men, pandan legliz gen kòb, tout kòb sa yo sere a, e legliz kontinye ap resevwa kòb 10 pousan e anpil moun, milyon moun ap mouri grangou, otreman di lafen atravè lemond. Gen anpil tè ki te ka kiltivab, gen anpil rivyè k ap jete nan lamè. Se vre m t ap konprann sa se pa wòl legliz pou l t al fè sa, men ou pran 10 pousan nan men chak moun. Ou mande m 10 pousan, tandike gen frè ak sè k ap mouri. Non sèlman m fin bay 2 pousan ankò, yo fè m bay yon bagay ki rele ofrann de jèn, ofrann de jèn jenerez ke mwen dwe bay. M pa gen pwoblèm pou m ta bay dim nan, sètadi m bay sa m vle mwen menm. Ay mwen menm legliz, legliz pa ka egzije m bay kantite. Mwen m bay sa m vle. Gen kèk nèg ki gen dwa ap fente w, ki p ap pale ba w verite, mwen m bay sa m vle m bay. Ok? Dayè m pa ret a moun. E pandansetan nou pran yon ti peyi tankou Ayiti. Ayiti se kote ke moun plis zonbifye pou ale legliz. Plis zonbifye atravè lemond. Ayiti gen de vale, gen de plèn k ap deperi. Tandike Ayiti li a dè santèn de rivyè k ap gaspiye nan lamè. Ok? Pandansetan, legliz ap anrichi. Oui, ton église est enrichie de tes magnifiques bontés. Legliz ap anrichi, epi manm, moun ki pral legliz ap apovri. E gen posibilite, sa pa jis. Bon, kòm gen anpil nèg ki menm jan avè m, zye yo kòmanse ouvri kounye a, yo wè kòman yo kanpe. M pa di yon nèg pa al legliz, m pa di yon nèg pa dogmatik. Mwen m al legliz jan m vle, m ap toujou al legliz. Pa egzanp, m renmen legliz Mòmon anpil. E pa paske m konnen se legliz ki pi bon. Mwen m renmen legliz Mòmon. Église de Jésus-Christ des Saints des Derniers Jours. Gen posibilite e legliz te ka fè yon ti bagay anplis. Li te kapab. M wè moun k ap mouri anba malnitrisyon. Paske se pa tout moun gen kapasite pou yo kapab devni otonòm e gen posibilite olye de tout kòb sa yo k ap sere a, omwen yo ta kreye yon antrepriz, omwen yo te ka sèche yon plèn, dè montay ki denide. Sitou nan lè Karayib kote abitan yo ap koupe pye bwa, anpil kòb sere. Fon èv sosyal, paske nou mande kòb, mwen m bay kòb. M pa bay 10 pousan, m bay, poukisa m bay manti a, m pa bay 10 pousan. Moun pa ka egzije m kantite de kòb pou m bay, m bay kòb legliz. M bay kòb legliz. Ok? Sitou depi m gen m bay. Depi m gen m bay. Men posibilite legliz, legliz ka fè yon ti bagay. Legliz ka te ka ede. Okontrè moun k al legliz yo vin pi pòv. Pòv, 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 pòv nèt. Si m ta kon pran yon konparezon ant de moun sa yo, yon moun k ap soti nan jèn, k ap soti legliz, epi yon moun k ap soti nan restoran, asireman vizaj moun k ap sot nan restoran an gen plis lajwa ladan l. Vizaj moun k ap sot nan restoran an gen plis lajwa ladan l. Ce qui fait, moun yo al legliz se vre, se plis se anrichi, yo fin anrichi yo, sitou nan ti peyi pòv yo. E dans les pays développés, moun pa gen anpil tan pou al legliz paske travay, paske le travail beaucoup plus important que l'église dans les pays développés. En Haïti, lundi jèn, madi jèn, tout jou jèn. Èske ou vle priyè sa reponn pandansetan ou pa fè efò? Mwen menm m di w priyè w la p ap moute paske ou pa travay pou li. Mwen menm ki di w m fè eksperyans, priyè w la p ap moute. M sonje m t al nan yon jèn, sa fè 12 ane te pase, non 15 ane pase, m sot konpoze nan bak. Epi soti m ale nan jèn nan pandan m sot konpoze, m ayoune. Ay, m ayoune. Tandike m te al nan jèn. Ay. Sètadi, lafwa pa mache san aksyon. Se pou nou sispann al, e pou Ayisyen sispann al, Ayisyen al legliz twòp. Ou wè moun pastè a wè kay pèdi tan legliz la, li gentan gen yon avantaj sou ou. Ofrann, fò w peye l ofrann, fò w peye l dim. Ok. Avèk kòb sa yo li reponn a bezwen li. Achte bèl machin sou do ti abitan yo, sou do ti idyo yo. Wi, sou do nou. Gen anpil nan nou m konnen la ka al legliz menm lekòl nou pa ka peye. E m pa di moun pa al legliz non. Men tou senpleman mwen menm si m gon jou travay m p ap kite m al legliz. Non. Je m kòmanse ouvri m wè twoub kounya. Lè m te andeyò, nèg te ka ban m kenpòt bagay nan legliz kounya non. Depan pa tan gen ak kritè, nenpòt prèv ban m. M ap poze w kesyon depi w pa ka reponn li. Ou pa gen kritè, ou pa gen fon, kòman di, ou pa gen kritè. Pa gen raison d'être pou ke yon moun vin eklere, kèk bagay yo te konn ap ba w kòm verite. Kounye a pou vin wè se manti yo te ye. Sèlman l'art et philosophie. Sètadi, fò n chèche travay pou nou fè. Pa chita mache legliz jene, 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 non. Fòk nou travay. Ya, m ap toujou bay legliz kòb. M ap toujou bay legliz sa m gen, m ap toujou bay legliz sa m vle. Paske yo di m, dim nan peye avèk lafwa, e pa kantite sa, lajan. Si tout moun asime responsabilite yo, yo efòse yo, pou yo kab travay davantaj, vi yo ap amelyore. Li ta ka pi bon ou gen mwayen ou pa al legliz ke ou pa gen mwayen ou al legliz. Se sou aparans yo gade w nan legliz la. Si w pa gen mwayen, menm yon bon priyè yo p ap bon fè non. Ok? Yo ka toujou itilize talan w pou pote yon ti leson nan legliz, ti leson nan klas. Men anyway yon bon apèl ki peyan, non. Sitou dans les pays pauvres. Ok? Dans les pays développés, yo pa egzije moun al legliz, ou vle. Tankou mwen, m vle al legliz. Moun pa ka di m al legliz. Pa gen anyen moun ka ansenye m de levanjil. M se yon nèg ki fèt legliz. Pa gen anyen moun pral di m de levanjil. Ok? Ann travay. Ok? Pou moun pa gade nou sou aparans. Ann gade pou n ka reponn a bezwen nou. Reponn a bezwen fanmi nou. Epi pou n avanse. Vaut mieux ke nou chèche bonè sou tè a pandan n ap ini nou, ke n ap dispite de yon paradi dans le ciel. Abòne a chanèl la si nou renmen videyo a. Ciao!